Bon nouvèl, zanmi m yo, byenvini! Se sou Universel TV Show ou konekte. Tout kote ou ye, w ap jwenn evanjelizasyon, show, nouvèl, nasyonal e entènasyonal. Se yon platfòm ki inivèsèl. Pa bliye abòne, kòmante, like, pataje pou travay la ka avanse. Zanmi pa w, Frè Noël. Hello guys, byenveni sou platfòm pa w la Universel TV Show, se yon platfòm ki inivèsèl. N ap salye chak zanmi, chak sipè branche, chak fanatik platfòm sa ki toujou konekte, ki toujou pataje, like, kòmante chak videyo ke n lage sou platfòm sa. E n ap di byenveni avèk ou menm ki apèn jwenn avèk nou, n ap mande w abòne, like, kòmante, pataje pou nou kapab avanse. Nou pase sou platfòm nan, se jis pou nou raple w, n ap viv nan yon moman siklonik. Se yon moman toujou gen anpil dega. E n ap raple nou 2022, gen yon siklòn ki te pase, ki te rele Fiona. Siklòn sa te fè anpil dega Ayiti e sitou Repiblik Dominikèn. E ane sa a, gen yon siklòn ki anonse, ki pote non Melissa. Se yon siklòn deja k ap fè anpil ravay e sitou nan peyi Dayiti. E daprè enfòmasyon ke nou jwenn, depatman Sidès nan yon komin ki pote non komin Bèlans, anpil ravaj fèt, lapli ap tonbe, dlo desann, e anpil bèt pèdi. Nan nò, nan Repiblik Dominikèn, anpil ravaj ap fèt jiskaprezan. Nou konseye chak moun, si w gen pou sòti, pran enfòmasyon avan w sòti, paske n sonje siklòn sa te fè anpil dega, anpil kay te kraze, anpil machin te kraze, gen moun ki te mouri. Nou sonje kapital Repiblik Dominikèn, Santo Domingo, gen anpil moun ki te mouri, gran inondasyon te fèt. Nou ta swete chak moun k ap tande, k ap gade videyo sa, pran anpil prekosyon, anpil prekosyon nan pakou yo. Lè n ap sòti, nou pa dwe sòti san pwoteksyon. Si nou pa bezwen, nòmalman pa sòti, paske moman sa se yon moman, siklòn sa gen anpil ravaj ke li gen pou l fè, e sitou an Repiblik Dominikèn. Moun ki abite bò ravin yo, moun ki nan ti kay ki pa ankò gen rezistans pou lè gen van, ou kapab deplase al nan espas ki plis pwoteje. Sitou ou menm, gen moun ki nan kay tòl, ou kapab al nan yon espas ki pi pwoteje, yon espas piblik, oubyen si w ta gen yon zanmi ki nan antouraj ou, ou kapab deplase pou kapab al pase tan bò kote l. Paske siklòn sa ap fè anpil ravay. Enfòmasyon ke nou jwenn, siklòn sa ap fè anpil ravay. Ap gen van, ap gen lapli, anpil dlo gen pou desann. Ou menm, nou di w sa ankò, ou menm ki abite pre rivyè, ou menm ki nan yon kay ki pa gen ankò, se yon fason pou pwoteje tèt ou e pwoteje fanmi w e pou pwoteje kominote a. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa. Pa bliye, se platfòm pa w la Universel TV Show, ki se yon platfòm ki inivèsèl. Ou menm ki chwazi platfòm sa a, ou pa chwazi l anven e n ap toujou la pou nou pote bon jan enfòmasyon pou chak fanatik ki chwazi swiv platfòm sa a. Mèsi, se te zanmi w Noël. À la prochaine.